reyisi nan lavi. Paske pa bliye lavi jan w pran l nan se konsa li pran w. Si w pran l devan dèyè, li menm tou l ap pran w devan dèyè. Se pa lavi ki pral ba w fòm. Se ou menm ki pou bay lavi an fòm. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl sa ou sou chanèl sa yo Haitian Creole. Jan ou ka remake deja, se yon bèl plezi pou mwen retounen ansanm avèk nou, ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou ou ankò ki se 10 sekrè ou bezwen konnen pou ou reyisi dan lavi, ok? 10 sekrè ou bezwen konnen pou ou reyisi lavi sa ou menm, ou menm menm ou ap gade la e mwen menm menm, 10 sekrè mwen bezwen pou mwen reyisi nan lavi m. W ap bezwen l, m ap bezwen l, nou tout ap bezwen sekrè sa. Avan mwen kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn moun patikilye sou chanèl sa. Byenveni ansanm avèk ou menm sou chanèl la ki fèk abone, nou di w mèsi ou lakay ou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abone depi o kòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mwa! E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abone ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. M espere ke videyo sa se youn nan videyo ki pral fè w abone ansanm avèk chanèl la pou w rantre nan fanmi an. Deviz la se 10 K abone avan mwa avril la li menm li ale. Nou gen 2 mwa devan nou pou nou rive ansanm avèk 10 K abone. Yes guys, 10 sekrè ou bezwen pou w reyisi lavi sa ou menm w ap gade la. San pli tade, an nou kòmanse avèk videyo. Avan mwen kòmanse videyo an, mwen vle pran kèlke segond pou mwen pale de ou menm ki ap vin joure m anba videyo m yo. M ap fè w konnen ti cheri, sa pa deranje m. Ok? Sa pa ditou deranje m. Si m di w sa deranje m, m fè manti. Sa pa deranje m ditou, ok? Se youn nan sa yo mwen pral pale nan videyo m nan la ki pral pwouve w ke lè w ap joure m anba videyo m yo, yo menm, yo pa deranje m. Brèf. Premye sekrè w ap bezwen pou w reyisi nan lavi w, ou bezwen prezans Granmèt la. Se premye moun, premye chèf w ap bezwen pou w reyisi lavi w. San li, ou te mèt te tande ou leve kò w frape atè, ou te mèt te wè w ap byen pase, vi w pa reyisi. San chèf ki anlè a, vi w li menm, li pa asire. Ou bezwen prezans Bondye pou reyisi lavi sa, li menm w ap gade la. Si w gen 3 moun sa yo nan lavi w, wè, ou good to go. Dezyèm sekrè w ap bezwen pou reyisi lavi sa ou menm w ap gade la ki se, aprann koute tout konsèy pozitif paran w ba ou. Mwen byen di. Aprann a koute tout konsèy pozitif paran w li menm li ba ou. Si w wè m di w aprann a koute konsèy pozitif, se ke sa pa vle di si w gen paran w li pa ka ba w konsèy negatif. Yes, li ka ba w konsèy negatif. Si w bezwen tande m ka pale de videyo sa, jis kòmante anba epi m ap pote kèlke konsèy negatif paran w li menm li ka ba w ou pa sipoze tande yo. Brèf. Yes. Dezyèm kle w ap bezwen, dezyèm sekrè w ap bezwen, ou bezwen tande tout konsèy pozitif paran w li menm li ba ou. Menm Bib la di sa, Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur. Ok? Ou sipoze obeyi ansanm avèk tout konsèy pozitif paran w ba ou. Yes, yon manman pa t ap janm vle wè mal pou ou. Men gen de konsèy ke li konn ba ou ki pa voye w nan yon vrè chemen ditou. Ok, m espere ke n ap konprann li. Twazyèm kle, twazyèm sekrè w ap bezwen pou w reyisi nan lavi sa ou menm w ap gade la, aprann renmen tèt ou jan ou ye a. Aprann aksepte w, aprann renmen pwòp tèt pa w dabò, ok? Si ou pa renmen tèt ou jan ou ye a, si ou pa ka aksepte w jan ou ye a, pa gen yon moun k ap aksepte l pou ou. Nan ki sans mwen di sa? Mwen pa di nan bò negatif. Pa egzanp, si w gen yon defo, ou vòlè, èske se nan sans sa mwen di aprann aksepte tèt ou? No. Men nan ki sans mwen di aprann aksepte tèt ou jan ou ye a. Kèlkeswa defo ou, ok? Ke se yon defo natirèl ou tou fèt ansanm avèk li, ke se yon defo, yon defo ou vin pran o kou de vi ou, Aprann aksepte w jan w ye a. Yon ti bout egzanp. Pa egzanp, mwen menm nou konn wè m, lè m ap fè videyo, lè m gen bagay bout manch sou mwen, nou konn wè po m li menm li gen sikatris sou li. Si pa egzanp ou gen yon defòmasyon konsa, ou kenenpòt defòmasyon ou genyen an, aprann aksepte ou menm dabò. Mwen menm m p ap ba w manti, mwen aksepte m jan m ye a. Mwen renmen m jan m ye a. Si gen yon moun ki plis renmen tèt mwen, li pa lòt ke mwen menm. Ou sipoze renmen tèt ou, renmen moun ou ye a, renmen pèsonaj ou ye a dabò, epi w ap afwonte ansanm avèk tout sa lavi an li menm li pote pou ou. Se twazyèm bagay ki pral fè ke ou menm ou reyisi nan vi sa ou wè a. Bagay ki pral fè w reyisi nan lavi sa w ap gade a ki se edikasyon w. Edikasyon w. Ok? Ou sipoze kwè nan sa ki rele edikasyon. Pafwa anpil moun konn ap di konsa ke yo pa wè ke sa lekòl fè pou yo, gen moun ki pa fin lekòl, ki arive de gran bagay nan sosyete an. M p ap rejte sa moun ap di a, men mwen menm konsèy pa m pou ou, kwè nan edikasyon, kwè nan edikasyon, goumen pou papye w, goumen pou tout afè w nèt. M pa pale de lekòl skolè sèlman. Ke l te fakilte, ke l te lekòl skolè, ke li te yon lekòl pwofesyonèl, kwè nan sa anpil. Pa egzanp, lè yon moun di w li pa kwè nan lekòl, ok. Vin nou di, ou chita, ou pa al lekòl, ou pa aprann anyen. Lavi an li menm li p ap janm fasil pou ou. Lè w al lekòl ou plis gen kapasite pou devlope may ou. Ok, ke ou t al aprann yon bagay, gen ti kou, gen tout bagay sa yo nèt, ou ka toujou al aprann yo, ok. Kwè nan edikasyon w, kenenpòt jan sa ye a, kwè ladan l, se youn nan chemen ke w ap pran ki ka fè w reyisi vi sa w ap gade a. Se katriyèm bagay ki ka fè w reyisi nan lavi sa w ap gade a ki se edikasyon. Senkyèm bagay ki pral fè ke ou reyisi nan lavi sa ou menm w ap gade a la, ou bezwen yon bon zanmi. M pa di si w pa gen zanmi, ou p ap reyisi nan lavi w. Mwen pa di sa ditou. Pa egzanp, mwen menm mwen pa gen zanmi. M pa di m p ap reyisi nan lavi m, men m pa di tou alaveni m p ap gen yon grenn zanmi. Men lè ou gen yon grenn zanmi, mwen pa pale de fake zanmi, m ap pale de bon zanmi. Ou bezwen yon bon zanmi pou w reyisi nan lavi w. Ki kote bon zanmi sa li menm li pral itil ou? M pa di ou bezwen yon bon zanmi pou chita pou w ap fè chacha nan yon lari, pou w ap fè sa ki pa bon. Ou bezwen yon bon zanmi jis pou ou twoke sa ki nan tèt ou ansanm avèk li. Kote ke ou ap mete sa ki nan tèt ou deyò, l ap mete sa ki nan tèt li deyò, epi n ap twoke yo ansanm, jis pou nou wè kisa n ap fè. Lè w gen yon bon zanmi, nou pale de sijè enpòtan, li pale w, èske si nou te fè tèl biznis li pa t ap bon, èske si nou te fè tèl bagay li pa t ap bon, ou gen yon bon zanmi. Yon bon zanmi ka ede w reyisi nan lavi w. Kote zanmi sa ou pral ede l, li pral ede w, ok? Kote nou tout nèt nou pral mete sa ki nan tèt nou deyò, jis pou nou fè yo travay. Paske, vrèman vre, lè w pou kont ou, w ap wè nan tout moun ki kèlke choz nan lavi, yo toujou di w gon grenn zanmi ki te bakòp yo, gon grenn zanmi ki te ede yo. Of course, w ap bezwen yon bon zanmi pou ede w reyisi ansanm avèk vi sa w ap gade a. E sizyèm bagay ke w ap bezwen ou menm pou w reyisi nan lavi. Sizyèm bagay w ap bezwen konnen pou w reyisi nan lavi. Aprann kenbe, aprann kenbe pèsonalite w. Ok? Kenbe pèsonalite w. Aprann pou fè kèlkeswa kote w pase pou ou mache latèt wot devan tout moun. Eseye kenbe dignite w, kenbe pèsonalite w fèm, e sa ap ede w tou pou w reyisi nan lavi w. Paske gen de bagay ou fè, gen de bagay ou menm ou te arive fè kèlkeswa lè w te nan ba aj, kèlkeswa nan nenpòt aj ou ye an, demen kòmsi yo vin sèvi w yon bagay ki ap rale w nan sosyete a fè ke ou pa ka vin moun ou ye a. Pa bliye, Ayisyen pa janm bliye. No, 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 no. Ayisyen li menm li pa janm bliye. Ou te mèt te fè yon ti bagay depi lè w te tou piti, imedyatman w ap pran level, w ap pase monte, se toutotan ke y ap sonje tout sa w te konn fè lè nan tan pase w. Bat pou gen yon pase ki, m pa di pou gen yon pase ki perfect, paske pa gen moun ki perfect, men bat pou gen yon pase ki agreyab, ok? Bat pou gen yon pase ki tolerab, pèmèt mwen di mo a konsa, bat pou gon pase kote moun ka tolere. Eseye kenbe pèsonalite w fèm, kenbe dignite w, aprann konnen kiyès w ap frekante nan lavi w, aprann konnen ki jan de moun ki ap zanmi w, se youn nan bagay ki ap ede w reyisi nan lavi w. E si w kenbe liy sa yo, demen lè ou ta ap rive pran elan, jis pou bay vi w yon direksyon ekstra, sa pral vin fè ke pa gen moun ki ap genyen de bagay negatif, ki ap twò twò pale de ou jis pou ap rale w, ou menm ansanm avèk sa ou bezwen ye a, oudimwen sa ou bezwen fè a. Setyèm bagay w ap bezwen pou w reyisi nan lavi w, setyèm sekrè w ap bezwen pou w reyisi nan lavi w, ki aprann, aprann bati rèv ou. Ok, aprann a bati rèv ou, ki se setyèm bagay w ap bezwen pou w reyisi nan lavi w. Sa vle di bati rèv ou. Toujou mete pou w di, bon, men kisa mwen menm mwen ta renmen ye, men kisa mwen ta renmen fè nan 10 an, nan 5 an, mwen ta renmen marye, mwen ta renmen gen pitit, nan 10 an, nan 5 an, mwen pa ta ko renmen gen pitit, mwen pa ta ko renmen marye, men mwen ta renmen gen pwòp kay pa m, mwen ta renmen genyen tan machin, m ta renmen genyen tèl biznis. Aprann a bati tou sa, ok? Aprann a bati tou sa. Eseye pwograme, pwograme sa ou gen pou fè nan fiti. Aprann a konstwi plan ou. Se youn nan bagay ki ap ede w pou w reyisi nan lavi. Paske pa bliye lavi, jan w pran l nan se konsa li pran w. Si w pran l devan dèyè, li menm tou l ap pran w devan dèyè. Se pa lavi ki pral ba w fòm. Se ou menm ki pou bay lavi an fòm. Pafwa m toujou wè moun yo gen pwoblèm ansanm avèk lavi. No! Si ta gen sa ki ta pou gen pwoblèm ansanm avèk nou, se lavi ki pou ta gen pwoblèm ansanm avèk nou, ok? Se vi an li menm ki pou ta genyen pwoblèm ansanm avèk nou. Nou pa ka gen pwoblèm ansanm avèk lavi. Se ou menm ki pa bay lavi an fòm, ok? Lavi se kòmsi se yon likid li ye, se nan resipyan ou mete l lan, se fòm sa l ap pran. Si ou pran lavi a trè mawòk, l ap resevwa w trè mawòk. Si ou pran lavi an devan dèyè, l ap resevwa w devan dèyè. Men si ou pran lavi an dwat, l ap resevwa w dwat. Ok, se jan w konsevwa lavi, se konsa li ye. Lavi li menm li pa defini menm jan pou nou. Lavi li menm se jan w defini l lan. Lavi se jan w pran l lan, se konsa li ye. Lavi pa gen yon definisyon sèt, men se jan w pran lavi a, se konsa li ye. Ok, aprann a bati plan w, se youn nan kle ki ka pèmèt ou li menm ou reyisi nan lavi w. Uityèm bagay ki ka fè w reyisi nan lavi w ki se aprann a ekonomize. Aprann a ekonomize. Ekonomize. Aprann di, bon, men bidjè m pou tèl ane. Ok? Men bidjè m pou tèl ane. Aprann a ekonomize e aprann a bati bidjè ou. Ok? Si ou di, bon, ane sa mwen menm mwen sipoze rantre 20 000 dola. Sipoze rantre 20 000 dola pou ane sa. Ou pa sipoze kite ankenn bagay. Toutotan se pa yon pi gwo ka ou te gen. Ou pa sipoze kite ankenn bagay dewoute 20 000 dola sa ou menm ou te sipoze rantre a, ok? Pa kite anyen. Ke l te bèl rad, ke l te bèl cheve, ke l te bèl tenis, kèlkeswa sa l ye a, bidjè pa w se pou te rantre 20 000 dola nan ane sa, ebyen ou rantre 20 000 dola, ok? Si chak ane ou bati yon bidjè, ou pa menm rantre 50, ou pa menm rantre 50 pousan nan bidjè ke ou te mete a, ou p ap janm ka vrèman kòmsi arive atenn a sa ou bezwen ye a, ok? Lavi se konsa. Kreye bidjè ou e w ap wè sa li menm li p ap pi mal pou ou pase sa. Kreye bidjè ou, ekonomize lajan ou, ok? Ekonomize lajan ou, ke moun te di ou di, ke l di ou pa di, men demen se ou menm ki konnen ou, jan ou ta vle ye, e se ou menm ki konnen tou, tout sa ou bezwen, ki plan ou, ki bidjè ou. Nevyèm bagay ke ou bezwen pou ou reyisi nan lavi ou, ki se sakrifis. Ou bezwen yon moun ki trè, kòman m ta ka di sa? Bon, m pa jwenn mo pou m ta di l. Men ou bezwen yon moun ki dwe fè anpil sakrifis pou w reyisi nan lavi w. Sakrifis lan li menm, li konte. Si w pa gen sa, si w pa kòmsi gen aprann a tolere sakrifis lakay ou, l ap difisil pou vrèman reyisi. Paske lavi li menm, jan mwen di w lan, lavi se ou k pou ba l fòm. Ou sipoze aprann a sakrifye tan w, kwè nan travay, tou sa. Ok, kwè nan travay, sakrifye tan w pou travay. Se youn nan kle k ap pèmèt ou reyisi nan lavi w. Le travail, sakrifye w pou travay, se youn nan kle. Waw, m pa ka di w pral reyisi nan lavi w san w pa travay. Si mwen di w sa se ke mwen nan manti ansanm avèk ou. Travay se youn nan bagay ki ka fè w reyisi lavi w. Waw. Kèlkeswa travay li ye a, pa gen so metye, kèlkeswa travay li ye a, pa ezite fè li, ok? Ke moun kritike w pou travay w ap fè, pa kè de sa moun ap di w. Avantaj ou genyen, avantaj nou genyen nou menm tou ki nan peyi, nan yon peyi etranje, kèlkeswa Brezil, Chili, Ajantin, Etazini, kote nou ye a, depi nou travay n ap touche, ok? Kèlkeswa travay li ye a, ou pa bezwen kon nan bagay konplèks, ok? Travay, aprann kwè nan travay, se youn nan bagay ki ap fè w reyisi nan lavi w. Dizyèm bagay ki ka ede w li menm reyisi nan lavi w, jan mwen di nou an nan videyo men m toujou di nou, tankou lè nou wè m pote yon kantite gen plis toujou, si m ta pran pou m di anfen videyo a p ap ase. Men mwen pote bout sa yo pou nou. Dizyèm bagay ki ka fè w reyisi nan lavi w se pasyans. Pasyans. Lavi li menm mande anpil pasyans. Aprann a sa ki rele, aprann gen sa ki rele pasyans. Aprann gen pasyans si jodi an se yon bout bannann chèch ou ka manje. Aprann gen pasyans si jodi an ou ka se yon sèl chemiz, se yon sèl pantalon ou ka mete. Aprann gen pasyans si jodi an li menm, lè w gen yon alonj, lè w gen yon grèf, w ap fè 50 penyen ansanm avèk li. Aprann gen pasyans si jodi an ou menm ou gen yon sèl bagay pye, si jodi an ou gen yon sèl kilòt, si jodi an ou gen yon sèl soutyen, aprann gen pasyans, ok? Imedyatman ou bay lavi w fòm, pa may de sa yo, ok? Jis espere yon lè w ap rive kote ke ou bezwen rive a. Gen pasyans pou w simonte tout move moman nan lavi w, ok? Gen pasyans pou w simonte tout sa moun yo menm yo ap di de ou, ok? Gen pasyans pou aprann sipòte tou e tou, kèlkeswa jan sa ye a. Se ou menm ki konn tèt ou, se ou menm ki konnen ki kote ke ou bezwen rive. Ok guys, deja videyo an twò long, mwen gentan pati pou prèske 18 minit, m pa vle videyo an twò long. E se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a, m espere ke ou enjoy videyo an. E si w renmen videyo a, pataje l, kite yon kòmantè, epi like li. Si gen yon bagay mwen pa di, wa jis ajoute l pou mwen. Se te zanmi pa w Sayoud Haitian Creole. Pa bliye abòne, kòmante, like, epi share. Bye tout moun, n ap kwaze nan yon lòt bèl videyo ankò. Bye tout moun.